Apa baz la blanch nèt mesye, m bèy nèg yo mesye. Yo gon seri de bagay y ap fè nan baz sa yo pa respekte. Bèl moman. Cheri, ban m verite, menm si w konnen l ap blese m, ap gen. Koze moun. Menm si w konnen l ap fè w mal, cheri, ban m verite. Oh, e sot granm maten sa cheri ba w verite l ap blese w. Ye bò sa, kèk fanm ou jwenn la. Oh, baz! Anba yon ti fanm m ap pale la wi frè. E vre, kibò w rankontre l? Bon m byen di baz. Depi avan yè manzè ap voye kòb ban mwen. Rete! Depi avan yè ou di la. Avan yè, depi avan yè. Kote w jwenn manzè menm? Sou Facebook baz, li genlè twonpe nimewo Facebook. Oh shit! Oh shit! Li genlè ekri. Bon, byen pa, ban m Ou genlè pa jwenn youn tou? Ah non, mwen m gen youn ki ekri m pa SMS la, mwen m li twonpe bagay, nou kòmanse ap byen pale. Mwen m ap fè w gwoup SMS ou avè l wi. Oh shit! Oh shit! Baz, an pa la baz. Anpil kòb k ap bay sou Facebook la baz. Kòman sa? M pa gen gwo telefòn menn. E ban m ba yo menn. Pil kòb k ap bay sou Facebook la menn. Men regrèt ou pa gen baz. Aprè m moute sou sa m sot tonbe. Sou Facebook paw la? Wi menn, m sot tonbe. A ka fèt. Sa ka fèt. Ebyen pale non men, nou di m Baz, an palan menn. Avan yè gon ti patnè. Gon ti patnè. Pandan l sou Facebook la baz, li tou pran kowona menn. Rete! Li tou pran kowona ou di. Bon lè w ap di m rete m ap tibè pipi mwen. Ann ale, ann ale. Tou pran kowona. Bagay covid 19 sa. Yo, ti chè a ki la? Kòman w cho konsa? Manman m di m pa zanmi avèk moun. Kisa nou te pale? Covid 19. Avan, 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 avan yè mesye. M gon vwa la kach sou telefòn. Pa manyen m! Tande! Covid 19 men, se sa ki sot di m la, pa de kòb y ap bay sou Facebook lan non men. E vre men, nou pa fè yon kache. A pa mwen kraze men. Oh bay serye. Se gad jan m ap pale a Rihanna. E vre. Enpòtan. E bòn chans. Se, an palan mesye, gen 3 jenn gason e 2 fi mesye ki make m sou Facebook. Nan kisa? Se yo pandan yo monte sou Facebook la apèn ouvè entènèt yo, lè m tande yo gen kowona. Rete! Covid 19 la. Hein! Wap fò monchè! Pa de misye misye pa nan bagay sa monchè. Ladan. Nan kisa? Nan covid 19. Men e pou ta tiye moun. Se nou twò egare mesye. Bon yo voye nou lekòl mesye pou nou aprann wi mesye. Bagay sa enspire mesye. Rete. E covid fenk genyen. Kèk moun fè sa yo fè la pou mal la.